Bonsole tout moun, se Bosalosly ki antre lakay ou avèk ribrik nimewoloji. Jodi a se 5 Balendjo 2025. Enèji ki an branl pandan jounen an, li soti nan planèt Mèki e li pase nan eleman lè ansanm avèk dife, li vibre sou yon koulè wouj. Jounen sa a se yon jounen chanjman, yon jounen batay, yon jounen ou menm ki gen de seri de pwoblèm nan lavi w, ou menm ki gen de seri de pwoblèm w ap travèse, de seri de sitiyasyon ki difisil pou ou, se moman pou w liminen ansanm avèk enèji dife a, pou w liminen ansanm avèk gad dife yo, espesyalman pou w liminen avèk ogou feray, pou w libere w nan sa ou ye a. Paske enèji ki an branl pandan jounen an, se enèji chanjman. Se moman pou pwofite liminen, pou pwofite pran desizyon pou etire tèt ou nan yon move sitiyasyon ou ye. Yon timoun ki fèt jodi a, ki se 5 Balendjo 2025, timoun sa a, lespri l soti nan planèt Mèki. E nanm ni jwenn pasaj nan 2 eleman, ki se eleman lè avèk dife. E li vibre sou yon koulè wouj. Timoun sa a gen 2 eleman li manke, ki se eleman tè avèk eleman dlo. Jan nou konnen deja, eleman tè se eleman konstriksyon, eleman ki lye avèk lafami. Timoun sa pral gen gran difikilte pou l konstwi sou latè, pou l kreye yon fanmi. E eleman dlo l manke a, ki se eleman richès, eleman amonizasyon, eleman ki lye avèk lanmou, timoun sa pral gen gwo difikilte pou l genyen sa yo rele lanmou nan lavi l, pou l gen sa yo rele richès nan lavi l. Sa vle di se yon timoun ki pral gen difikilte non sèlman pou l gen richès e pou l konstwi sou latè. Paran timoun sa dwe prepare l pou l fè rityèl mistik, pou l peye eleman tè a, pou l peye eleman dlo a, pou lavi timoun sa kapab byen pase sou latè. Se te tout sa yo nou te pote pou ou nan ribrik nimewoloji maten an. Randevou demen pou yon pi bèl ribrik.